Bon, mwen menm Guy, se yon moun, jan m te di w talè, se yon nèg ki toujou renmen sipòte moun ki gen talan dabò. Paske depi w gen talan, m ap mache avè w. Paske gen anpil moun ki vin kote m tou, ki mande m choute videyo pou yo. Paske mwen menm videyo, m kapab di w, mwen m fè l pou fantezi. Paske se pa lajan vrèman, m pa wè lajan. M plis wè tèt mwen k ap ede yon moun. Paske Bondye ban m don an, m kapab pataje l a lòt, se konsa m kapab ofri èd mwen. Konprann? Paske M1 rive sou mwen, m tande mizik lan, m di, ah, misye te voye plizyè mizik ban mwen. Plizyè mizik, m te chwazi kèlke mizik, m di, bon, mizik sa, m panse ou ka fè yon hit avè l. E vrèman vre, apre sa, l voye mizik sa, bon, m di, bon, men gòl la, men hit la, bon, m potko menm konnen si mizik la t ap fè firye sou TikTok, paske menm 20 000 moun gentan fè videyo avè l sou TikTok deja. Nan lè a, ou konprann, e paske m pa t menm Florida, m pa t menm Florida, epi, bon, m di, bon, pa gen pwoblèm, m ap desann Florida, epi n ap kòmanse choute. Nou fè script videyo a, epi n di, bon, menm, n ap choute. So, se pa yon bagay ke m fè kòmsi m konnen ke Monchè, pou lajan, oubyen m pral fè kòb, milyon, konprann, jis fè l, paske talan misye, talan misye plis, m renmen videyo. Depi m wè m dèyè yon kamera, m ap travay, sa fè m plezi. E m ap Apa de misye, an tèm de videografi, avèk ki lòt atis ou travay? E bon, m travay ak plizyè lòt atis. M travay avèk System Band, m fè videyo pou System Band, m fè de videyo pou System Band. M fè videyo pou Prince Bobby, e Jimmy Danger. Jimmy Danger, m fè yon pakèt videyo. Plis underground atis yo, e ki, yon pakèt moun. M fè videyo pou Leika Paul. Ah, wi, m konn Leika. Yeah, Leika Paul, e tèlman m fè videyo, m pa Prince Bobby. Yeah, Prince Bobby. Yeah. So, m fè yon pakèt. M ap salye madanm mwen tou, men madanm mwen super branche show sa tou. Top V, Top V branche show a nan moman. M ap salye madanm mwen, m ap salye Don You. Youn nan gwo sponsor m yo, Top V. Don You, milyonè de moman, e DY Click. Tout nèg sa yo super branche show a. Paske madanm mwen, se pa bagay li renmen non, videyo. Men mwen konnen mwen menm. Li oblije sipòte w. E mwen gason kay la. Oblije, yo, wè, e ou gason kay la. Li oblije sipòte w. Videyo pa rapòte vrèman, Guy. Pa gen kòb ki antre, m se yon pè de fami, man. M gen madanm, pitit. Videyo pa ban m kòb. E lanmou ki kenbe w nan bagay la. Ah, monchè, e lanmou. Madanm mwen gen rezon, bon, men fò l ka konprann mwen tou. Wè, fò fè sa w renmen. Alèz. Wè, wè. Enteresan. E mwen, ou di ou te konn fè rap avan, jodi a w ap eseye melanje bagay yo, piske gen tandans k ap mache rap afrobeat avèk rap, avèk konpa, k ap mache seryezman semèn sa a, e ou menm ou deside. Men avan menm, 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 ou te rap di, bagay, Yeah, m te konn fè dan bang, ou te dan bang. Yeah, dan bang. M te konn dan bang. Sa vle di, wè, nan menm nan mizik afro m ap fè yo la, w ap wè nan rap yo, m toujou gon jan m dan lè m ap rape, paske m toujou ap goumen pou m fè w viv sa m ap di a. Ou konprann? Paske se menm sa menm ki ka fè jounen jodi a m ka di m se M1 Dezòd. Ou konprann? Ou wè istwa sa w ap koute a la, tankou lè w ap pran son pou koute l, monchè, se bagay ki ka fè w kriye. Nan 30 konbyen mil moun ki fè videyo pou mwen yo, gen nenpòt 10 000 nan yo ki kriye. A, pi fò nan yo se kriye yo kriye. Paske m mete tout nanm mwen nan sa m ap fè a, epi pou m ka fè w viv istwa a, ou konprann? Imedyatman w ap koute, ou pa ka pa kriye. Wè, wè. Yeah, paske m fon jan pou m touche w kanmenm. Wè, wè, enteresan. M1 Dezòd, notre invité pour ce soir, mesdames et messieurs, comme je viens de le dire, donc, sa se videyo a ki disponib online sou YouTube. Ou ka al gade li, telechaje li sou rezo yo. Èske li disponib sou platfòm yo online, moun ka telechaje, moun ka jwenn li? Yeah, li disponib tout kote nèt. Depi w make M1 Dezòd yo te wè, w ap jwenn li tout kote nèt. Konbyen mizik ou ka di ou gen nan palmarès ou konsa ki disponib online, moun yo ka jwenn M1? E sou lòt sit pou vann yo, ou p ap jwenn lòt mizik yo non, w ap jwenn yo sou SoundCloud, avèk Audiomack, YouTube tou. E paske lòt mizik mwen yo, m pa t janm konn mete yo sou lòt sit yo. Men pou mizik, m gen anpil mizik. Ou konprann? Paske m tèlman se yon malad mizik, e menm lakay mwen m fè studio m. Waw, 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 waw. Antouka, M1 Dezòd, gen Yo Te Wè ki disponib, moun yo ka tcheke, genyen Pa Gen Lanmou Ankò. Pa Gen Lanmou Ankò. Wè, a se yon lòt bagay. Pi gwo siksè m fè nan mizik lan la. Pa Gen Lanmou Ankò. Kounye a, nan moman la, se Yo Te Wè l ye. Aben. Pa gen lanmou ankò. Mister M1 Dezòd. Pwoblèm nan tout kò m, pwoblèm nan tèt. Gen fanm kounya, se pwoblèm sou tè. Sa son verite, se pa manti. Yon 8 janvye, se ton madi. Yon bèl manman, yon nwa fen. M pa k rele l lòt jan, m rele l Marijàn. Te te fin panse m te jwenn moun pa m nan. San m pa t panse pwoblèm t ap bouche jan. M pa gen lanmou ankò, non, non. M pa gen lanmou ankò, oh. M pa gen lanmou ankò, non, non. M pa gen lanmou, on ti senp jalouzi ou peye pou tire m, pou fè kwè ke m vyole w. Pa ka trete m konsa pou on ti senp jalouzi ou peye pou tire m, pou fè kwè ke m vyole w. Pa ka trete m konsa, non, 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 non. M pa gen lanmou ankò. M pa gen lanmou ankò. M pa gen lanmou ankò, non, non. M pa gen lanmou ankò. Pafwa dlo koule nan je m, m vle kriye, pa ka se vwa ou fè m konn Matyas pa t konn jòj, manego fòk pou aselwa. Pa fè lòt ide nan peyi m, jete m de pou mouri ou antò. Olye de madichon m priye pou ou, pou pa refè l ankò. Rezon k fè w aji konsa, m pa t kriz ou kal te di m lò. Gen de pafwa m nan gran lari, bat man a manch nan koridò. Lè l pa jwenn tan m, li konn joure m, toujou bat pou m pa eksite l. Bon istwa sa, s on leson m p ap janm ka fin resite l it moman. M pa gen lanmou ankò. M1 Dezòd, notre invité pour ce soir, mesdames et messieurs, donc nos premiers invités à l'émission de ce soir. Donc ça, c'est Pa gen lanmou ankò, un titre qui est disponible sur YouTube, SoundCloud ou bien Audiomack, ou ka al tande. M1 Dezòd qui a un répertoire qui est un peu riche, si nou ka di l konsa, par rapport à nombre de temps ke l ap fè mizik. Donk, ou menm ki enterese, ta renmen konnen plis bagay de M1 Dezòd.